M ap fè Ayisyen sispann ranmase atè. Sa t ap bon vre, frè m. Yo renmen ranmase atè vre. Men youn, men youn. Men, pran sa. Mete l la, mete l la. Mete l la. Mete l la. Ale, ale, pi lòt bò, pi lòt bò. Vini, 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 pou l pa gentan wè w. Men, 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 men. Bay misye kou. Misye pa visye non. Premye Ayisyen mwen pa renmen ranmase bagay atè. Se gen pa visye. M panse misye t ap pran l wi. N ap ret tann toujou. N ap ret tann toujou pou nou wè. Fò nou pran. Gade yon tenten mesye. Lavi di nan bounda w, solèy la vin pi rèd. Antouka, mwen prive anba. Si misye pa ta ban m 100 goud sa l dwe m nan, tonnè kraze m ap kraze nan men l. Paske grangou nan vant pa fout dous. Fò w konnen lè yo prete w pou remèt. Ayisyen twò pa renmen peye dèt yo. Yo prete, m prete w ti monnen an, remèt mwen l. Fòk se zen pou m al fè avè w douvan pòt ou pou w ban mwen l. Kòman l fè zen avè l, li pral di m wi se move granmoun. Oh, bonswa pè Mirak. Oh, sitwayen. Kijan w fè byen deside konsa? Sa k pase? Monchè, s on nèg m gon 100 goud nan men l depi avandyè. Men jounen jodi a, m tèlman santi m gon grangou k ap bouskile m la, m pral lakay li a, depi li pa ban mwen l, m ap fè gwo zen avè l menm lajistis ap pran bout nan bagay. Ok pè a. Men w pa aprann zotobre yo gon kòb karibeyen k ap bay? Kiyès? Bon, se Ayisyen w pa al pran pa w? Kiyès? Kòb karibe, kòb karibe, Petro Caribe. Mwen menm sitwayen, m gon bagay nan mwen. M pa janm bezwen nan kòb moun ap gagote pou m al foure men l ale nèf men ankò pou m gen kritik sou do m. Alò reyèlteman mwen bagay kòb lajan Petro Caribe, bagay sa yo m pa melanje ladan yo. Men pè a, mwen menm kòm m s on Ayisyen konsekan, donk mwen nan peyi m, m pa ka konstate pou m wè moun ap soufri nan grangou konsa, lekòl pa ka peye, timoun nan lari pou m ap gade sa au blanc des yeux. Monchè, m pral manifeste, tande. Petèt gwo zotobre faya move kè sa yo ta remèt kòb la pou Ayiti mache, pou Ayiti debloke, pou l soti nan etap nou ye a la frè. Monchè, sitwayen mwen, m p ap ba w manti. Dayè mwen, m deja granmoun, m fè tansyon, m pa ka al manifeste pou ryen afè. Dayè m pa t manje pwa, m p ap kaka pwa, m pa pral manifeste pou okenn radòt. Monchè, sa w di a s on pye riyèl li ye. Antoulèka, ou mèt al degaje w manifeste nan gou Jezi. Antouka pè a, mwen menm, se nan manifestasyon an m prale wi. Anben monchè sitwayen, si w prale w mèt ale, si w jwenn yon bagay w a pote pou mwen ladann, mwen m pa pral manifeste pou okenn moun, dayè tou m pa t nan lajan petwo karibe, m pa t manje pwa, m p ap kaka pwa. Sitwayen, si w prale w mèt ale. Anben pè a, m prale paske peyi a pa ka ret nan eta l ye a tande, fò peyi a vanse. Degaje w patwon, w a pote yon ti bagay mwen nan sa w jwenn nan tande. Pa gen pwoblèm frè m. Wi. Dakò. Petwo karibe, dayè tou m pa t manje pwa, m p ap kaka pwa. Lè sa se moun ki te pran gwo lo yo, ki te pran 15 mil, ki te 70 mil yo, y al bati fè byen manman yo, e pèp la ap soufri. Sa nan bounda yo. Kaka. Oh, oh, tonnè kraze, ou mèt anndan manman w m ap pran. Ou mèt anndan manman w m ap pran. Manman w ki pran w. Sa w fout gen lè pè? A pa tèt madanm mwen! Vòlè!